Sa m pran la? Tande Bob pote kòb ban mwen. 500 dola. Ay, kounye a misye ta bezwen pote l ban mwen. M gentan tire mòde a, m gentan vyole sèl la, m gentan fè l nèt. Mwen, dayè, kote m ye la, m gentan asire lontan, koz nan m pa nan kaka frè, m tou mete anba la. Whatever sa misye fè, m tou met plon nan mouda misye tou menn. Lè misye ap bat kò l menn. Shit. Kounye a misye pote kòb mwen kounye a. Eske e kòb sa misye pote pou mwen? Atche, misye pran pou moun makak wi misye. Misye al kote kouzin mwen an, pou l beze ban m kòb, pandansetan m gentan okouran ke m vyole sèl la, m tiye manman l. Dayè, m fè l nèt, sa p jwenn mwen ankò. Lè m fini, sa m fè m siyen dèyè l. Kounye a misye pote 500 dola. Lè m te di misye depi m antre nan street mwen menm, m ap tou vyole ti sèl la, m tiye manman l. Kè, misye, genlè misye gentan okouran. E misye, kè, shit. E kouzin mwen gentan di ki ban m pull up wi menn. Shit, fò m veye. M ka kwaze a misye nan street konsa. Menm si m konnen li pa ka fè m anyen, men fò m veye apa. Pa konn si misye pa ka fè tiye m nan street non. Kè. Sa m ka fè la? M ap tou mete m, banm kot, talè, ban m rive kot kouzin mwen. M tou rive misye. Kèt, sa k ap pase konsa? Dènye jou sa yo m pa konprann freo menm. Depi aprè m fin esplike freo tout sa k pase, m fin dekri moun nan pou li, jan m wè freo kanpe a freo sanble l konn yon bagay. Ebyen freo te nan kont avè yon moun. E jan m wè freo a, freo e sou vanjans. E m konnen m pale freo, m di freo, li pa dwe sipoze fè moun mal pou ke Bondye aji pito. Paske moun nan se sa l ap mache fè, l ap rive sou yon moun l ap fè l sa, l ap jwenn ak sa l ap chèche a. E fò m veye freo byen wi, paske m p ap asèpte pou freo tranpe men l nan san menm. Se vre sa k te pase m te grav vre, men m p ap ka kite freo tranpe men l nan san non, paske m p ap vle pou y arete freo. Menm ke Pòtoprens nan tèt anba, sa vle di tout moun sou kanpe djanm, kinenpòt sa k pase l pase, men m p ap ka kite freo enplike nan bagay sa. Ah, fò m di w, tout sa yo m ap di la e doute m doute de yo, men freo pa di m anyen vre. Kòm si m t ansent, bagay la t ap pi grav, Bondye fè m pa ansent, m pa wè pou ki rezon pou m kite freo al nan vanjans sa la, m p ap asèpte menm. Freo mèt fache, l mèt di se vle m te vle pou sa te fèt, se sa k fè m pa vle l vanje, men degaje l mèt panse sa l M p ap asèpte. Talè pou m tande nou sot nan fanmiy kriminèl, sa vle di dèske Pòtoprens tèt anba, li menm pou m kite l ap enplike nan zak sal sa yo tou, m p ap kapab. M p ap kapab non. Vakabon a jwenn a pa l nan lari a, men se pa nou menm ki pou fè aksyon sa. Bon, depi talè, ou mete m kanpe la epi. M pa fè pwoblèm, eskize m pa fè bagay pou manman. Ou fè yon bagay pou manman. 2 zèdtan, ou rele m nan telefòn, ou di m konsa tann ou la. Non, baby, ou pa bezwen fache avè m pou sa. M pa t fè yon bagay. Ebyen, ou vrèman bèl jodi a. Mèsi, menm tou. Men ou konnen kòm toujou. So, apre sa, sa w di? Ah, m la. M ap swiv avè w. Oh, e pa fè mwen renmen, non. Ou ap swiv avè m la, wi. Si m pa swiv avè w, avè kiyès m swiv? Swiv? Yeah. Ah, e sa, w ap swiv avè mwen. Sa va. Sa. M sipoze swiv avè w paske ou se vrèman. Ok. Men m gen kesyon pou ou pandan de sa. Ou p ap fache men m mèt di l. Non, ou mèt pale, bon, konnen depi ou mèt pa konn fache avè w. Ben, kòman fè a chak lè m mande w yon bagay ou toujou ban mwen l tan? M ta renmen konnen ki travay w ap fè. Bon, a vrè di ke, so, se pa yon kesyon mwen ou te sipoze poze m, ou konnen ke mwen mwen anpil pa vre? Wi. Otomatikman, m gen madanm mwen menm, so, m toujou vle pou l ka byen. Paske kisa genyen, otomatikman mwen bèl, se pou mwen bèl. M pa kwè se pou lòt moun ou bèl nan lavi a. Sa vle di, si madanm mwen lèd, shit, si mwen pral kritike, sa m di w la, otomatikman ou di m A, fò m ka di w B, si w di m B, fò m ka di w C. Se pa anyen ilegal, non, bon, kòm sa ou deja. Ok, men pa gen pwoblèm, m konprann. Men jis ou konn sa fè m poze kesyon an, paske mwen, chak lè m mande w yon bagay, ou toujou ban mwen l. Paske m pa konn w ap travay. Non, ou konnen. So, m te di w sa deja. Depi w mande m yon bagay, m sipoze fè tout le nesesè pou m ka ba ou l. Paske, kisa k genyen? Se vre, m poko nan yon gran travay kwa. Men, pou le moman, m kwè ke m nan ti bagay penti. Ay, ti kòb mwen, so, otomatikman w mande m, fò m ka envesti nan madanm. Fò m ka fè w bèl. Ou konprann sa m di w la? Ok. Bon cheri, so, e pa vin la menm. Ou pa vin la menm, sa k pase? Ah, men m konnen m te prese, anplis tou mwen gentan fache. Ou te prese? So, m pa fache, m pa fache pou kesyon an, bebe, m pa fache. So, m just, ay di, m renmen lè w alèz avè m. Nenpòt sa w genyen, nenpòt sa k ap pètibe w, just di m sa. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, bebe. So, mwen s ap tou ale. N ap tou pase bò gaden sa. Ok, pa gen pwoblèm. Oh sista, kòman w ye cheri? M anfòm wi, e ou menm? Ou la w poze w? Depi maten w sòti, kounye a w ap rantre? Ah, ou konnen Pòtoprens m ye, m ap brase. Al pran chèz vin met la bò m, gon bagay pou m di w. Ah, ou pa janm pa sou pale bagay, sa ou dwe fè? Si w fè pou m pale. Ou pa janm pa sou pale avè m menn. M kite w ench, pou bagay sa m te sot ench wi. Kounye a la, ou still kenbe menm bagay la. E pa ou k ap fè m granmoun anvan lè. Pa m pa gon pale, on pale. M ta pral fè w ranje pye chèz la wi. Pale, sa k pase cheri? Hey, freo. An palan de sa, dènye jou sa yo m pa konprann ou. Esplike m, genlè ou konn on bagay de sa k te pase m nan? De sa k pase manmi an tou? Sa k pase a Sasou, se on bagay menn, kòmsi E m potko ka esplike w sa kounye a. Men, kounye a, nou ansanm la, bon se de bagay m pa ka kache w ankò. Bon, e sa k pase a Sasou, m konnen l. M konnen l, men se pa fòt mwen. So, Kiki se yon kriminèl nan sans sa a, paske se yon ti kòb m dwe misye, cheri. Se yon ti kòb m te dwe misye. Kiyès ki Kiki a? Patnè ki te fè aksyon an, e Kiki misye rele. Ou rekonèt li? M rekonèt misye. Zanmi w? Misye pa zanmi m ankò Sasou, paske misye mete m ap kriye menn. Yo, ban m esplike w ka a byen menn. Pran san w pou tande m e m panse ke w ap konprann mwen tou. Bon, pou m byen di w Sasou, m te dwe misye 500 dola. Men se yon kòb misye te prete m pou m te regle yon bagay. Kounye a m vin desann Pòtoprens, m di misye konsa, lè m rive, m ap voye kòb la pou li. Men, bagay yo potko yès. Kounye a m di misye konsa, tann mwen bagay sa yo. Misye te fè m konnen ke l ap tire manman m epi l ap vyole w. M panse se nan jwèt misye te ye Sasou. Epi, men sa misye arive fè men. Men tou freo anraje. Tout tan wap voye ti kòb ban nou ench pou nou fè pwovizyon pou nou manje. Men freo menm jan tou voye ti kòb yo ban nou an tou. Konsa tou ou te ka kite nou soufri pou yon semèn, ou te ka mete nou alèz, di a, sista semèn sa m pap voye anyen pou manmi m non, pase m te dwe yon moun yon ti kòb m pral peye l. Ou pa janm mete nou okouran dan yon kenba fon. Bon, li te di w yon pawòl konsa, li di w l ap tiye manmi m, l ap vyole m. Poukisa w pa t rele nou te mete nou alèz, ou te di veye sou nou, men tèl bagay, tèl bagay fè tèl jan. Pa gen moun ki t ap bat ou bòb. Ou konn manmi pa yon moun ki te osi brit ki ta pral leve men sou ou. Men, sista, sa w konnen k pase tou, kòb m dwe misye a, li pa pi enpòtan pase nou, pase se mwen menm ki pou kreye pou nou viv. Ou konn yon bagay? Kounye a ou te dwe Kiki o Kikou la 500 dola, kounye a l fè nou tere yon kadav ki koute plis, plis ke 500 dola. Sa banm pwoblèm wi sista. Se rezon sa ki fè kòmsi ke m pa ka gad sa konsa, m pa twò konn sa m ap fè paske èvè jan m pa ka gad sa konsa menm. Non freo, non, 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 non ankò. Sa k fèt li fèt nèt nou pa ka defèt sa. Ou pa gen oken vanjans ou pral fè. Kite sa, kite sa Bondye ap aji pou nou. Ok? Ou pa gen oken vanjans ou pral fè. Kiyès ki te montre w manyen zam? Hein? Osinon kiyès ou konn wè nan fanmiy nou ki abitye pran kouto ap foure andan trip lòt? Hein? Ki nenpòt mò w te ka pral ba li a, ki nenpòt mò w pral fè l mouri pa li menm nan. Kiyès nan fanmiy nou konn tande k fè jan de aksyon sa yo? Tande w, men, konnen m te renmen manmi anpil, sis. M te renmen l anpil. Sa vle di, m gason, m gason nèt. La pa ka fè pa met, pa foure men nan san. La pa, la fò m vanje manmi. Èvè jan. Tankou lè w di w renmen manmi anpil la, mwen menm tou m pa t renmen manmi. Sa k rive m nan tou, l pa fè m mal. Li pa fè m mal mwen menm. Li plis fè m mal Sasou, paske se mwen menm ki koz. Antouka, m p ap di w anyen non. Kon w kòmanse bouye tèt mwen twòp ak bagay sa, m ap pati, m ap kite kay la pou ou. Kont lè lapolis vini, yo vin arete w la pou yo vin di pou kont ou. Ou tande? Pou yo jwenn ou pou kont ou. Kyèt, sa cheri, m tande w, m tande w, men sa k pase a menn, se vrèman mechan sa. Se mechan anpil menn. Bondye pou mwen ou pa ansent menn. Li te mèt te mechan te mechan freo jan l te ka mechan n ap kite sa pou Bondye aji pou nou ok. Ou pa la e pa ou menm ki met tèt ou sou tè a se Bondye k mete w sou tè a si Bondye pa t vle manmi pa t ka fè w epi se menm jan an tou depi Bondye pa dakò yon bagay ou menm ou pa dwe sipoze fè l ok. Men sa e pa Bondye ki di pou misye vyole w pou l tiye manmi non e pa Bondye ki di sa non. Antouka freo mwen m pa dakò a bagay sa ok m pa dakò. Sasou konprann ou tande menn. Konprann ou tande papa. M pa konprann jan w ye bò isi a. Wè sa map pale wè sa map pale w pou li a pi devan wap konn poukisa tande. Map pi devan map konn kisa poze tande baz. M pa konn ou menm kot menm woy. Yo DG, depi maten m nan street la anba, m poko konprann tè a atè a non papa. M pa konprann li tou non baz. Sa nap fè? Bon ba chalè mwen m poko sou bras la non. Yo, m te yon fanm ki te ekri m, m montre w a manzè di m. Mwen, manzè sou fè bagay serye, men yon bagay vin pran pou m lage pye m. Mwen an vye ou chou a mesye. Oh, pou m al kot papa. Atche. Ou bezwen tande papa. Manzè ranse papa. Plon li bezwen nan tèt li e pa anyen non papa. Yo, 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 sa k gen frè? Ou rès nan studio papa? Sa k gen menm DG? Ou fre menm. Shit, gad linèt misye. Gad longè nen misye, te sanble a Pinocchio men. Oh, kòman ou ta di nou fèy nan figi w la? Ou kanpe ap pale avè w ap bay men. Sa misye gen la? Talè, sa n ap fè sou katye a? Se gon krezi si nou t al nan pye, kot sa ka dòmi? Yo e nèg zòn nan ye men. Ant misye men. E nèg zòn nan ye. Mwen bezwen konnen non mafya. Oh, yo. E nèg zòn nan ye. Yo. Èske nèg zòn nan ye? Yo pa deyò, pa fè nouvèl. Misye ap tande mizik tou frè a. Se moun nan kas mwen frè. Se gon krezi nèt nan tèt li men. Yo tete misye. Se Yo vole papa. Vole, ou genlè pa ekip mwen la. Pase papa, pase papa, ale men. Vole. Lage, lage, lage men. Lage men. Yo vole papa. Lage papa. Paske pa nan katye, sa ale frè. Ale papa. Yo tou ale men. Yo tou ale baz. Yo kenbe si. E m pa pran sandal la. Gon krezi nèt men. Yo, kèt men, depi maten men, mwen fimen bòz men, m pa kapab non men. Kèt men, si m te jwenn yon bòs la, m te brase la jodi a. Lari pou n pran lari. E n pa ka fè souk jodi a, paske lari a cho men. Ayè, machin nan anlè a la men, ti Magali anlè a, n pa ka pran lari. Se sa k gen la. Yo, respè. Konsa w ap antre nan yon geto men, ou pa menm kanpe pou yo antre avè w men. Pa sa non men, se ou m te bezwen papa. An men pale non, sa k genyen? Nou pa wè lontan vre men, men kòmsi m konnen se ou ki jere tout game ki gen nan ti katye sa yo frè m, se ou m tcheke la non. An men pa yon kaka non, sa k genyen ou pot manni, sa k genyen? Cho nèt wi. Pa manni non men, yon misyon m gen pou ou men misyon an men, misyon an difisil pou mwen, ou konnen mwen m pa konn nan bagay tranpe menm nan san bagay sa yo. Sa k genyen mwen m toujou grese zam mwen met la. Wè men, kounya la men, son patnè men, misye kòmsi, misye. Men, epi misye tire manman m men. Kounya la. Pa gen chalè menn, pa gen chalè, on bagay rapid vit wi menn, lajan sèlman k pou rete w. Kounya m vle vanje misye men. Sa vle di se ou ki sa pou jere m la. E kilè w vle fè sa menn? Ah, si m te ka jwenn misye kounya la menn, pou m pran tèt misye menn. Sa vle di e sa k t ap bon mwen nan moman an la menn. Men kounya la e ou ki pou di m sa m fè menn, sa m ap bezwen. Men, e konbyen kòb kòmsi m ap bezwen pou m jere sa menn? 50 bèl, sa vle di, se pa kòb la ki pwoblèm non men. Se sa m bezwen an, depi m jwenn li, pa gen anyen ankò non frè m. Sa, m deja pale avè w, w ap jwenn sèvis deja. Depi lajan an tonbe epi moun nan ba l tèt. Ebyen pa gen pwoblèm non menn. M panse ke m ap tounen kote w nan menm blòk sa. Wi, pa gen chalè, lè sa m ap fè mesye yo al jwenn ou deyò, lè sa w ap rele m sou telefòn, m ap fè mesye yo jwenn ou deyò. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Anben respè, lage pye w non, lage pye w. Jere tèt nou. Anben ok. Yes. Yeah. Sa ap pèdi tan avè nou menn, e lajan pou nèg la bay nou sa ap pèdi tan menn, e lajan pou misye bay pou nou bay bal tèt nou. Chè kouzen, nòmalman menn, mwen a 7 è ou rele mwen. Jis la menn, e m la la ou pa di m anyen menn, poukisa la? Yo m pa ba w manti kouzen, m nan pwoblèm, m nan pwoblèm kouzen. Ou avè m. Ah, pou m di m nan pwoblèm monchè. Non, non e pa sa kouzen. Sikolojikman, m pa alèz. Ou sonje bagay m te di w la a, m te di w m te tchwe manman zanmi m nan menn, avèk sè l ap te vyole a menn. Yo pa ba w manti menn. Genlè misye menn, se al kay kouzin mwen an menn, se al mande kèk enfòmasyon menn, misye di se pran pretèks se kòb li pote ban mwen menn. Se pa kòmsi se kòb li pote ban mwen. Oubyen se enfòmasyon l ap chache epi se konnen menn. An sa pou l fè menn. Yo, kouzin mwen al di ki bò m ye menn. La m ye menn. Se shit menn. Yo, Kouzin mwen di men ki bò m ye menn. Egzakteman kote m ye. Wi kouzen, sa m di la. Nòmalman kouzen, m pa kwè se yon pwoblèm men ban m di w yon bagay. Misye chache enfòmasyon de ou, e pa vre? Egzakteman kouzen. Kote misye ye aktyèlman la? A bon m pa konnen nilpa, nilpa kouzen, m pa konn ki bò misye ye. Sa m doute a avè m yo gen pwoblèm brother. Ou pa gen pwoblèm mwen avè m. Ok kouzen, ok kouzen. Men otomatikman ou la menm, ou sou reskonsablite m la ti frè. Ou pa gen pwoblèm. Se mèt ap fè nenpòt teyat. Dayè men so m moutre w deja, m gentan ba w kout pati nan teritwa deja. M moutre w kòman may lari a fonksyone deja. A di otomatikman ou la menm, teyat pa teyat men wè poze w la. Ou avè m, anyen pa ka rive. Paske fanmi m ou ye menm, kouzen m ou ye menm. Se sèl nan menm vant nou pa soti, se sèl nan menm trip nou pa soti brother. Mèt gen teyat k ap fèt menm e nou li. Pa bezwen. Nòmalman kouzen, m bagay sou kontwòl. Kòm ou gon grenn bagay m pral fè pou ou. So, m kwè ke ou gen ase laj menm pou ka pran swen yon pistole, pa vre? Oh! M prè a tou kouzen. Pral lanmò. Pa di ke se rayi m rayi w lè m pral lanmò la, men si w ta pwoteje tèt ou. Yeah, yeah. Ay di m pa voye w ay fè zak nan lari a. So dayè menn, wè aktyèlman la menn, ou wè jan m ap fonksyone deja. E m ba w limit ou, ay di m pa tèlman antoure w. E m pa tèlman kite w ale kat. Ou wè sa m ap di w la? So ou pa bezwen pè menn, ou la menn. Dayè menn, wè Pòtoprens kote, se menn ki kontwòl teritwa sa menn. So lève menn, nèg pa ka fè w way la bro. Otomatikman m ap viv, souf m ap respire menn. Èvè moun nan menn. Mwen renmen jan nou pale a kouzen, ou gentan mete yon konfyans la anba. Respè men yo, fanmi ret fanmi. Ebyen sa fè n ap lage. Ebyen bay non kouzen. Yeah. Wi. E Bob wi. Wi, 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 m te moute Pòtoprens lontan, Tati. Wi, m t al Asasou tou. Enhen. Men pa pou sa, m pa bliye w, m pa bliye w. Konnen depi aprè lanmò manman m nan, ou konnen bagay yo pa fin yès, ou konnen. Pa nan pale nan telefòn tout jounen, Tati. Non. Wi pou sa m rele w, wi pou sa wi. Enhen, kounye a la kay manman m te gen Ench lan. Kounye a m gon seri de bagay m bezwen regle pou manman m. Paske lanmò manman m, Tati, sa pa ka pase konsa. M bezwen pou vann kay la mwen epi pou voye kòb la mwen. Wi, pou fè sa mwen Tati pa pran tan non paske sa m bezwen jere a, se yon bagay m bezwen jere byen rapid. Paske lanmò manman m pa ka pase konsa mwen menm. Wi. M konnen sa fè w mal Tati, m konnen sa fè w mal men ou konnen mwen m ap jere tout bagay e mwen k gason pa gen pè non Tati. Wi, jere sa mwen. Vann kay la, voye kòb la mwen epi ou mèt voye sou natcash, m ap jwenn li. Ay gen biwo natcash isit, m ap jwenn li. Enben pa gen pwoblèm Tati. Tout moun anfòm? Enben oke, oke. Enben pa gen pwoblèm. Wi, oke. Bòs la, bòs la, cheri a, bòs la. Yo di sa k ap fèt la? A bon, se konsa ou konnen. Bon, bon, randevou a 8 è pou nou ap parèt. Bòs la, m ap eskize bòs la, se konsa Kijan kòman de kontretan? Depi m rele w e pou vini wi menn. Sa imajine. Di m sa k pase bòs la. Si w wè, se yon bagay m fè premye fwa deja. Se yon bagay m konn pase deja. Si w wè se yon bagay m fè premye fwa. Se pa premye fwa ou wè mwen rete bon avèk li. M pran kèlke minit anplis. Ou pa gen sa pou di m. Se ou ap just esplike m sa k fè ou pa vin alè an. Bòs la, anpil eskiz bòs la. Anpil eskiz si w wè m pèdi yon de twa minit anplis la. So men, alò m vini alè sa m te ka di. Mèsi bòs la, mwen renmen bòs la, m pa konnen. Se pa mwen ou pa jere nou anyen nan baz la. So nou blanch. Nan m la, m pa konnen. Kòman m pa jere baz la? Fò l fè de twa semèn m ap tann pou n bloke lari an la pou depite an pral mennen eleksyon an, nou pa fè anyen. Epi n ap di m pou bay baz kòb. Ki kòb m pral bay la? Se nou k pou ban m sèvis, se pou m bay sèvis. Bon bòs la, so, se vre m konnen m pa bloke lari a, men w konnen se avè w m ap travay, avè w m ap sèvi. So, si m ap mal jere, fò w ka met bagay nan fò w ka jere bòs la. Imajine w, so, nèg la plen, mwen menm, se ou menm m genyen, se ou m sonje ki voye m di bòs la, so, bagay yo pa oke. Sa m ap di w la. M pa konnen, bòs la, ban m ba w la. So, w ap fè bloke lari a, m konsyan ke se pa vrè, m pa pèdi ak mwen, men se pa mwen ki pèdi ak mwen, bòs la, se ou menm. Pa fin kò. E m te pèdi kontwòl ou. Paske m te gen yon telefòn so, aprè li pèdi. M pa konnen. Bòs la, yon ti kòb, jere pou de twa anvan epi lari a bloke, lari a cho bòs la. Sa e sa bòs la, se kòb la, bòs la, epi tout bagay fèt. M di sa deja paske sa gen, bouch nou fann, fò nou manje, ou konn sa. Ou menm lè so, ti kòb w ap ban m nan. Konnen fò m pral distribiye ba lòt nèg yo, so ti kal mwen nan mwen bòs la, ou konn sa deja. Panse ke tout bagay kòmanse regle paske m gentan fè yo voye kòb la mwen pou m ba w kòb la pou jere tout bagay paske m bezwen tout bagay nan plas yo. An non deja alèz w ap ban m tout bagay. Depi lajan bay, depi jodi a misyon akonpli. Ebyen, kounye a la se ou menm ki pou di m kòman w ap jere sa paske fò tout bagay nan plas yo paske m bezwen tèt misye mwen menm. Paske misye fè m kriye, fò m fè manman misye kriye tou, èvè jan. Ebyen se pou tèt misye m ap ba w tèt misye. Kon fini misyon an depi w gentan fin bay kòb la tout misyon an nan men m. Èvè jan m ap mete misye sou. Ah ok ok. Non depi lontan m konnen w, e sa k fè sa avè w m pa fè. Depi lontan m konnen w ou pa konn fè kou rate nan nenpòt kèlkeswa misyon. Non mwen devan lajan m pa di kou rate non mwen e sa m fè menm mwen. Men pa gen pwoblèm. E depoze kòb la. Sa vle di la frè m, e tout bagay nan plas yo. Mwen te gen m ap tounen kote w ankò pou m konn kòman tout bagay ap pase. Tout misyon depi jodi a tout misyon a bon. Ou tande mesye? Tèt misye m bezwen. Èvè jan, èvè jan, tout misyon yo nan men m ye, m ap ba w misye nenpòt fason. Mwen pa gen pwoblèm monchè. Tout bagay nan men m. Yes. Ok. Hey, gade, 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 fon ti silans. Silans. Oh, al manzè konnen n ap teyat manzè. Oh, mesye, mesye, sa k pase? Sa k gen blak la? Yo, men, yo, men se yon fanm ki la wi, men. Men non, alèk de manzè pou nou jwenn patnè a. Se alèk de li pou nou jwenn patnè a. Men inosan pa ladan. Inosan pa ladan. Fèmen bouch ou, si n t ap fè yon bagay, nou t ap fè l deja. Se alèk de manzè pou nou jwenn misye. Ebyen, sa vle di kòmanse travay la. Fèmen bouch ou, wi, misyon an kòmanse depi jodi a la. Men fò di nèg sa yo se an misyon yo avè m men li pa ka vin la brake sou mwen men. Non, ou gentan konnen nan geto an. Se avè m ou gen misyon. Yo pa gen misyon avè w. Sa ki m di yo pa konn se yon trèt ou ye. Men sa pou n fè la? Fò n ta rele. Fèmen bouch ou la. E, sa n ap fè? Fò n ta rele mennaj manzè a paske pou n fè tout bagay yo kòrèk. Pou n pase sa a lèd de manzè w di n ap jwenn. N ap jwenn. A lèd de manzè n ap jwenn papye a. Wi monchè, ou wè demwazèl sa ou wè la? Manzè e madanm yon chèf gang li. E sa lèd de mari manzè a pou nou jwenn sa n ap chèche a, ou konprann? Nou jwenn patnè n bezwen an. Yeah. Paske manzè gon, patnè a gon kouzen, kouzen an, a lèd de kouzen an, m ap jwenn. Ah, m konprann, m konprann. Sa vle di, sa w vle di la, sa vle di, mari manzè a, se misye kouzen. Kouzen. Sa vle di, kounye a la, a lèd de manzè, n ap ka jwenn. N ap jwenn misye. Ebyen, sa n ap fè? Bon, fò w di m sa n ap fè. Kounye a la. M ap fè manzè bay nimewo a. Se yon echanj n ap fè. N ap fè yon echanj. Sa vle di, misye ap ban nou nèg la, epi n ap bay nèg la, epi n ap bay manzè. Ebyen, that's it. Ey, gade, gade, gade. Fè manzè bay nimewo a. Men, bay nimewo a. Leve tèt ou, bay nimewo a. Mete pou li, mete. Ap bay la, bay, bay. Ale non. Fèmen djòl ou la. Wi, alo? Yeah, sa k gen la? Non, ou pa wè kiyès, monchè, ou pa wè kiyès, ou pa wè kiyès. Mwen se yon enkoni, men. Yo, madanm ou nan men, nan baz, tande men. Madanm ou nan baz. Se pa madanm pa w la. Yo di w madanm ou nan baz, men. Yo, ou wè sa w pral fè a, men, se yon bagay w ap fè byen rapid. W ap bay kiki epi w ap, n ap ba w madanm. Dakò, men. Pa anpil, pa anpil k ap fèt. Gen enben moun pa rete konekte. Sa vle di, n ap toujou konekte epi pou tout bagay. N ap toujou konekte epi pou tout bagay jere. N ap pa gen pwoblèm non, enben n alèz. Ay, sa nan fè nan tande papa. Pa gen pwoblèm mesye, bon travay, bon travay, yeah. Yeah, respè. Bòs la, sa k pase menn? Mwen depi aprè apèl la menn, m pa konprann ou non, sa k pase bòs la? Yo G-Benz menn, bagay yo konplike nan menm la wi menn. Non dilèm la menn, so menn, nan mitan menn m pa wè sa m ta fè menn. Sa m ap di w la, so ou konn kouzen m nan ki vin la a menn. Wi, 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 wi. Kiki menn. Ou konn sa m ki konn vin la a tou. Wi, wi. Nèg ti rache yo ban m yon dezòd la. Nan men nèg yo la. So kounya la, ou konnen menn so, nèg la e kouzen m ye, e tifi a ankò, tifi a, manzè enpòtan pou mwen, sa m ap di w la. Wi, wi. E jan mwen misye ap pale a la menn, so, m pa konn sa Kiki fè nèg yo menn. E Kiki menn, e misye te ye menn. Se nèg vin Pòtoprens bagay menn, mwen nèg ki t ap rele m bagay, sa m ap di w la. Wi. So m pa konnen menn. Ebyen kisa n ap fè bòs la? Rele Kiki dèyè mwen. Rele misye mwen. M ap fè sa kouzen. Sa k pase kouzen? Gran chèf! Sa k pase kouzen? Bò lanmen, ou voye dèyè m bagay sa w epi m bò lanmen ou pa pran l. M fè w bagay, ou konnen mwen m poze m tèt frèt wi. M pa bay pwoblèm nan sit non mwen. Yo kouzen men nou banm deran wi men. Ki deran m bay la kouzen? Yo Kiki menn. Sa k pase kouzen? Non gwo dilèm la wi menn. Oh. Esplike m non frè m. Ou wè ti dam m te pran sou avan yè a? Ou te m raple m wi. Ti wouj la. Oh, ti wouj la. Bèl, bèl, bèl ti grenn. Yeah, mwen guess. Bèl ti grenn. Ou sonje ba ou te fè ench la? Ah, yon ti bagay, kisa l te ye? Non, èske ou raple w? Ah, m raple m. Wi ou non? Wi, m te fè a tout konsantman m. M raple m. Ou t alèz? Wi. Bon, m fè l, m ap mande si m t alèz. Manzè t anfòm, frè. M pa ba w manti. Bèl bout, bèl bout grimèl m djapò la. Sa k genyen? Sa fè w mal, bon l pa anyen pou ou. Se pa, ban m di w yon bagay frè, se pa de kesyon de fè m mal. Ou wè nan moman an, m ap, gade m bòs! Ou wè nan moman an, m ap pale avè w la menn. Sa k genyen? Gwo gwoup gang menn. Ou wè nèg ti rache anba a. Nan lèl sid la menn. Nèg yo gen madanm mwen menn. Bon yo kontwole street la, ou pa ka rape l nan men nèg yo menn oh. Ban m di w yon bagay frè, bagay yo pa senp konsa. So, m konnen m ka rape la, men jodi a vre, men bagay yo pa senp konsa. Sa k pase? Epi se pou ou m wè nèg yo ap mande m menm. Pou mwen? Oh. M fèk parèt nan tout nèg yo ki t ap mande pou mwen. M pa konn nèg yo non. Èske w remake youn nan nèg yo ke w rekonèt? Si se pou nèg m rekonèt mwen, m konn yon pakèt nèg. Paske tout baz m se. Non, tankou nèg ki konnen m, ou wè nan baz sa, tankou k ap mande pou mwen, bagay sa yo, akoz yo pran ti fanm ou an menm. Daprè enfòmasyon m gen menn, daprè dènye grenn enfòmasyon m gen, se ou yo bezwen. Mwen yo bezwen, mwen yo bezwen. Sa pou nou ta fè nan ka sa a? Bon, ou konnen manzè enpòtan pou ou anpil. Sa n ap fè? N ap oblije livre Kiki. Ki Kiki? Sa misye ap di la? Yo, kouzen, ki jan de sòlda ou gen la menm? Gad de koze misye ap di pou yo livre m, manzè pi enpòtan. Ki bagay misye ap di la menm? Ou konn se kouzen mwen ye pa vre? Yeah man. M pa ka pèdi w, èvè, m pa ka pèdi w. Ou konnen tou ke m pa ka pèdi ti dam nan tou. M konn sa. Kouzen men sa nap fè frè. Nap met grenn nan mouda nou vin al dèyè manzè nan men nèg yo lòt bò a menm. Ki bagay pè sa menm? Nou gen materyèl nèg yo gen materyèl. Nap tire avè nèg yo epi nou pran manzè menm. Sak pase? Ekip ti chen cho yo ye menm, ekip ti sòlda. Kouzen sa pou fè? E sa l ye pou l ye frè? Epi tou ap vin pale sa l ye bon. E sa tout sa m di bon frè. Kouzen reflechi sou sa w fè frè. Kiki, Kiki. Mwen map tande w kouzen. Ou se emosyon la. Bon sa misye di a li gate sanm mwen. Ou pa fè pa. Li deja konnen mwen. Fòs ou ba li afè la san. Maes. Kòsa. Sa w fè mwen la? Wi bòs. Ou wè klan anba a, se ke pandan. Pase kon asa yo. Se ke m bezwen wè. Demen. Nan baz. Ok, ok bòs. Ale kote yo kounya? Kiki. Wi kouzen. Ou se kouzen m depi lè m piti, depi lè m bebe. Yeah. Sa vre? Depi lè m fèt. Yeah, m konn sa. Yeah, depi m nan vant menm. Men sa w bay la men, se yon bèl plan wi. Men m ap modifye bagay yo. M pral rele misye. Kote telefòn ki te nan men w lan? Sou nimewo. Yo, telefòn mwen te kite lòt bò a. Tcheke patnè a, tcheke patnè a. Di misye konsa, voye telefòn nan mwen. E, talè konsa. Rele kouzen. Pale ak kouzen. Yo, kouzen. Yo, fò nou trase plan anvan, apa. Fò nou kreye yon estrateji pou nou antre sou nèg yo. Talè. Mwen konite. Livre Kiki. Se fou men. Alo. Se son bon moun ki te ye. E mwen, sa k genyen? Yo, ban m di w yon bagay, frè. M tande w. Non, ta, yo, en, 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 en. M tande w. Tande m kounya, frè. Tande m, frè. Tande m di w, tande m. Ou pale avè m deja. M reflechi, m konprann ou, frè. M ap ba w Kiki, menn. Men avan sa, fò n rankontre. Laforè anba a? Yeah. Ok, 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 ok. 3 zè. Ou konnen m pa ka blo, m wè m pa ka blo. Sou sèl. Ah! Shit! Yo, yo, ban m di w yon bagay frè. M di w tande m, yo, wè. W ap fè m fache, men pa fè m kaka sa m wè. Anben ok, a 3 zè. Gèt manman mwen. Sa pase, sa pase. M pa pral ankò. M pa pral ankò. M prale pou m kay konfime yon bagay. Egzakteman mwen. Sa gen sou. Wè sa k rele ti rache a, yon nèg m konnen byen. Yeah. Ey, men. Pa siyale misye. Èske se pa ti patnè, ti grenn bagay, ti bout kabrit m konn wè nan tout kout, ti radya e pa yon vye bagay pouri nan tèt li ye? Se pa nèg sa yo? Ey, lè m te fenk vin nan zòn nan la, m te wè nèg sa yo ap fimen vye bagay kaka nan la bagay sa nan kwen an. Triache! Sa gen? Triache! Sa gen? Derespektan fèt, pa vre? Wi. Derespektan fèt, Triache? Wi. W ap ban m lòt patnè a, epi m ap ba w demwazèl la. M ap ba w lòt patnè a, m ap. Yo! M te ba w yon teritwa, e pa vre? M pran l nèt wi. Dènye gè n te fè a, m kite sa pase. E m ap pran toujou sou ranse. W ap ban m patnè a epi m ap ba w demwazèl la. Ki patnè sa? Kiki menn, bon nou konnen e nan men misye ye menn. Nou konnen e nan men misye ye, w ap bay Kiki epi n ap ba w demwazèl la frè. Se pa nan men m non frè. Triache! Pa fè m kaka sa Triache. M ap toujou fè w li, w ap ban m Kiki epi m ap ba w demwazèl la. Kiki pa nan men m non frè. Wi Kiki. Kiki e kouzen misye li ye menn. Misye pa ka ap vin fè sa menn. Genlè w pa konn sa Kiki fè a. E menm nou menm nan mesye. Tonnè boule m w ap bay Kiki frè. Sa w ye menn? Sa m ye? E ou menm sa w ye? Se pa mande sa m ye non Triache. Depi misye wè m la li gentan konn sa m ye deja. Okipe l. Ou wè sa m ye frè. Sa Kiki fè w menm? Ou pa bezwen konnen, ou pa bezwen konn sa Kiki fè m. Non, banm pale avè w frè, sa Kiki fè w? Si w bezwen m negosye avè w, so m sipoze konn bi sijè a menm. Yo, ban m di w byen frè. Kiki vyole sè m, li tire manman m menm. Sa yon pwoblèm menn? Si sa yon pwoblèm? Anben tèt misye m bezwen. Toutan m pa jwenn tèt misye, madanm ou an frè, tèt li w ap vin jwenn tou frè. Ou tande frè? Pa gen deba la menm. Pa gen kaka menm. Sa se gè w mande m wi Triache. Sa se gè w mande m wi Triache. Depi gè a vini n ap pran. Sa se gè w mande m wi Triache. Depi gè a vini n ap pran. Bon si w pa e presyon misye ap ba ou menn. Presyon? Nou janm bay presyon e mwen k Triache a wi. E mwen k Triache a wi. Sa n ap fè a? Bòs la, ou pa gen pil pale pil w ap fè misye. Se pou misye di sa l ap fè. Silans menn. Ban m Kiki, ban m Kiki epi m ap ba w madanm. Sèl kondisyon sa? Wi. Ba w Kiki, m ap ba w madanm ou. Ti Rache, m te fin fè lapè avè w deja, Ti Rache. M fè lapè avè w deja. Li pa gen lapè, m bezwen tèt Kiki. Men sa n ap fè. Lendi, n ap fè w anba. E pa la non. N ap fè w anba. N ap fè echanj la. Bon, w fin pale. Ti Rache. Sonje. Sonje sa w fè. M fè l nèt wi. Sonje sa w fè. Depi w ban m kiki m pou vin avè w, m ap ba w madanm ou. Sèlman frè, trèt pa ladan. Bat ou. Mò cho nèg. Kouzen, sa pase? Sa pase? Mwen ou rele, ou rele m la, sa pase? Mwen dezòd mwen, men depi la mwen rele ou. Ah, mwen, yo, anba la m di a yon ti nana, bay sa, ti Nedzi, m t ap pale avè l, men non. Ou pa la. Ou fèk vin nan vil, e pa vre? Sa m di w, e pa gason m ye, kouzen. Ou fèk vin nan vil. Ah, mwen, kouzen, fò m jere bagay mwen, mwen. E gason m ye. Bon, men. Ou wè m pa pale avè w anba lakay la? Wi, sa k pase? Vye ba yo. Vye tout bagay konplètman. Kòman w vye ba yo a? Plan wè m te ba w la. Vye ba yo. Oh, pa konprann kouzen. Kòman ou vye ba yo? Fè m, mete m pi klè. Eklèsi m kouzen. Ou konnen byen ke demen m gen randevou a Triache, pa vre? Yeah, yeah. Wi, m te gen plan. Yeah. Vye ba yo. Sa k pase? Esplike m. Kouzen, ban m di w yon bagay. M p ap ka al avè w. Kòman ou p ap ka al avè m la kouzen? Sa m di konsa kouzen? Bon, ou konnen m kapab, ou konnen m ka fonksyone, m ka met bagay nan men nèg yo. Kounye a ou di m p ap ka ale. Nou fin gen plan nou, nou trase tout plan nou di nou men sa n ap fè, men sa n ap fè pou n ale. Kounye a ou di m p ap ka ale avè m ankò. Stop, stop, stop. M konnen ou kapab, bro. E pa konnen m pa konnen ou kapab. M kwè nan ou. Ok, ok. Stop, bro. M konnen ou kapab. Ou konn se kouzen mwen, e pa vre? Yeah. So gen de bagay menm, m pa rezon, m pa oblije ap reflechi ladan l. Ki ay madanm mwen, e pa vre? So, nèg yo mande m pou m ba ou, epi ap livre m madanm mwen. Men sa menm, bro, ou konnen sa, m p ap janm fè yon bagay konsa. M p ap janm fè yon bagay konsa devan pè Letènèl kote. Men sa m ap fè. Yo mennen m prale, prale nan bouch lan, bro. E m pa pral la. So, m ap pran w sòl la, men, m livre m. pran madanm mwen epi vin lakay mwen, that's it. Mwen pa enterese m menm. So, ale m pa pral, ale m pa pral avè w la. M pa vle menm nan echanj de ti yo menm, paske ou gentan konnen otomatikman menm. Ou gentan double nèg yo. Nèg yo gentan kèt bon sou yo. Ap gen echanj de tir mwen. Sa vle di menm, ou menm an swa, brother, ou menm an swa, ou pa sipoze sou teritwa nan moman sa, brother. Menm jan ale pou se pa bon manti men ou konn sa w di a men jan w ale a pa nèg yo pa vin fè bagay lach la menm. M moute nèg yo ke mwen m ka anfas yo tou. Ban m di w yon bagay. Depi lè m wè ou vin Pòtoprens la, ou mete figi w vin konsa. Ou tiye yon manman, ou tiye yon sè, brother, pito ou pa ka la. Pito ou renmen ti kèt, pito ou renmen ti kèt. Pa, oh! Yon kouzin ki fache konsa pa renmen depi ou pa t janm avè m dè le début. Sa m ap di w la? Yeah. So men, ou pa prale. So, e sa k fè men, wè m rele w la, wè m kite nèg yo anba prepare yo men, pou demen men, vin bay 10 kap. Sa m ap di w la? An dwa, ou ta renmen avè w. Men pa gen pwoblèm non men, yo men, men ou konnen m te anvi ale men, mwen te fè plan men, yo, so, m regrèt m pa patisipe men. Enben, koze sa n ap fè kounye a menm? Non, di manzè ap rive kote kote m la, l ap sèl mwen, yon pi ba la l rete, yon ti rete ba. Ou wè ti bout fanm, ti bout grimèl gwo bouda anba a menm. Se pa Jessica? Yeah, man! Bon, se vin, hey, Jessica papa! Se madan sa li ye li menm. A ki mele? Mwen, bon, gide, fò m montre ke l renmen mwen, oh. Sa, n ap byen? N ap byen, men tou, byen kouzen. Yeah. Ey, Bob, kanpe m pale w. Sasou, Ey, Bob, tande lè m pale ansanm avè w. M tande w Sasou menm. Sa k pase? Poko, ban m di w yon bagay. Sa k nan kran ou menm? Ou pa tande lè moun pale ansanm avè w? Shit, man. Yo, enben sa Kiki te fè w la, w te kontan menm? Sa Kiki te fè m nan, e pa kontan m kontan l, Bob. Manman m se pa sèl manman m, e pa sèl manman w li te ye, li te manman m tou. Depi lè manman m te la, w bliye manman m pa t janm asepte pou te ret Pòtoprens kont pou pa t tranpe moun nan san. E sa w ap di m la, sa Kiki fè m nan men? Yo, manman m e pou mwen li ye menn, sa fè m mal menn. Bob, m pale w, tande m, oke? M pi gran, m pi gran nèt, m di w p ap tranpe moun nan san, m fini. Men sa, yo, Sasou banm vag mwen tande men. Bob! Sasou poze, yo, Sasou sa k genyen menn? Bob, di w yon koze. Kounye a, pandan m la, Bob, ou soti avè m 1 jou, vin avè m Pòtoprens, se pa vre? Kounye a w bezwen al tranpe dwèt ou nan san. Lè w fin touye Kiki, se pa vre? Kounye a lapolis arete w. E mwen menm, kòman w pral kite m la? Sa m pral di? E Kiki, sa l fè a, ou wè l bon li menm? Ou wè l bon? Se vre sa l fè a pa bon. Men pa bliye yo di w konsa, moun ki fè w mal, pa panse mal pou li tou. Ou menm, ou dwe sipoze panse byen pou li. Bondye ap fè w jwenn jistis ou. Menm delè bagay Bondye toujou lan, jistis Bondye lan. Men pa bliye l ap fè w jwenn jistis ou kanmenm, oke? Pou byen an, e nan syèl la sa ye Sasou. Men e pa sou tè a. Mal pou byen e nan syèl la. E pa anyen non, bri bal w ap tande nan tèt ou tout jounen Pòtoprens yo. Genlè w konn se manje yo ye. Yo pa manje non. Sa vle di sèl mwen k pou kriye? Mwen menm m ap fè fanmiy Kiki kriye tou. Lè w fin fè, w ap fè fanmiy Kiki kriye. Bob, sonje m pale w, Bob. Bon, poko mezanmi, sa k nan tèt ti gason sa? Tonnè. Ti Rache! Ti Rache! Sa e ou sa? Wi, se mwen menm sa. Sa k gen? Tout bagay oke? Bon, m panse tout bagay oke, men demwazèl la pou ban m pa m nan. Epi tou, Ti Rache, pa gen teyat k ap fèt la non, men nou pa gen tan pou n pèdi, men. Pa ka gen teyat nan bagay la la non. Sa vle di men demwazèl la, sa vle di ban m kiki. Mwen kiki m bezwen, tèt kiki byen rapid m bezwen. M pa bezwen anyen ankò non. Apre sa, zewo. Ebyen Ti Rache, ou fin pale deja e frè. Voye. Mesye! Ti Rache, bon se konfime la papa. Non, mò sa e pou mwen li ye. Non, Ti Rache non. Mò sa e pou mwen li ye, paske misye te fè m mal. Men jodi a la, èvè jan mò sa e mwen k ap fè l. Ti Rache! Mesye! E pa misye non menn! Kyèt! Kanpe la. E sa genyen menm? M ap ba w 50 mil. Kanpe lwen, kanpe lwen. M ap ba w. Non, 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 non. Lwen. Pa rive! Oh! 50 000 dola pou kisa? Pou pa tire m menm. Pa tire m. W ap alèz wi menm. W ap alèz wi menm. E lach ou ye? Ou pa wè m san defans pa vre? Bon e lach ou ye? E lach mwen ye? Bon nou konn sa nou fè. Ou tire m ou pap vin kiki. M di w sa. Ou tire m, no kiki. 9 è. M pa konnen brother. Sa n ap fè? Pa gen pwoblèm non. M bon sou ponyèt mwen. N ap pran lafòs ponyèt. Byen vè jan, m deja la deja. Oh shit, man! Boss! Shit, fuck you, man! Mesye tonnè kraze m si fout jwenn nèg sa ki tiye bòs la, tonnè kraze m, mwen konn sa m t ap fè l. Shit, man! Gade kote bòs mwen tonbe, misyon an pa t fasil, man! Oh shit! Fuck you, man! Tout bagay sa yo e Kiki k koz wi, man! Si bòs la te livre Kiki, jounen jodi a l pa t ap tonbe, man! Oh shit! Shit, man! Kanpe la! Sa k pase? Se menm nou menm nan? Enben, jodi a la, tout bagay fini! Yo! Wè jodi a la, dlo kò ap benyen kò la. Ay banm Kiki. Ay banm Kiki menn! Yo mache menn. Vire, vire, go!